Bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl Guerre 21 nan. Jodi a mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye tout moun ki abone yo e m ap mande nou please abone sou chanèl la si nou poko fè sa. Like videyo yo, kòmante, pataje pou nou ka di m sa nou panse de videyo a. Videyo m pote jodi a pou nou se kèlke bagay enpòtan daprè mwen menm ki sipoze nan valiz yon fi. Ok? Donk, sa, se mon sakado. Ya, mwen prefere gen yon sakado ki trè konfòtab olye de yon sak yon sèl bò. Paske m gen tandans m plis ka pote valiz, m plis alèz nan yon sèl bò. Tankou pa egzanp, si valiz lan ta yon ti jan lou, donk l ap ret bagay yon sèl bò. Pou sela, mwen prefere gen yon sakado. Ya, m prefere gen yon sakado ki trè konfòtab. Premye bagay yon fi dwe gen nan valiz li, sitou nan peryòd ki vrèman fè frèt, se yon glòs. Se yon glòs oubyen yon bagay ki kapab librifye lèv li. Paske nou konnen nan peryòd fredi, bouch, lèv ou toujou gen tandans pou li seche. Li toujou gen tandans pou seche. Tankou pa egzanp, mete ti glòs sa la. Paske fredi an, te mèt lè w pral dòmi. Sitou lè w fenk fin bwose. Lèv ou gen tandans li sèch, sitou a tanperati frèt lan. Just ou ka gen ti glòs ou nan valiz ou, epi ou just glose bouch ou, epi ou just ou librifye lèv ou. Ok guys. Dezyèm bagay yon fi dwe gen nan valiz li, se yon ti poud. M pa di l se yon egzijans, men li nesesè nan yon sans, paske ou gen dwa pral yon kote, sitou si se mache w ap mache oubyen sitou si l fè cho, lè konsa w swe anpil, vizaj ou gen tandans pou li grese, sitou zòn la w yo, zòn la w yo. Aw! Do nen w avèk fwontèn ou, se de pati ki vrèman renmen grese nan vizaj ou. Donk, ou gen ti poud lan, ou gen dwa pase ti poud lan pou kapab diminye un peu grès nan vizaj ou. Ok guys. Dezyèm bagay yon fi dwe gen nan valiz li, se sèvyèt ijyenik. Ya, m ka di sèvyèt ijyenik lan, se li ki pi enpòtan. Paske gen anpil fi règ li, gen anpil fi règ yo iregilye. Ou konprann, gen anpil fi règ yo iregilye, sètadi li pa vin a lè, li pa vin a tan, kòmsi li pa gon dat fiks. Ou gen dwa wè l rete l vini tèl dat, epi li vini tèl dat. Gen plizyè sik. Sik yo di ki regilye a se 28 jou. Apre sa, tout lòt sik yo se sik iregilye li ye. Ok guys. Yo di sèvyèt ijyenik oubyen kotèks. Yon fi sipoze gen yon grenn kotèks nan valiz li. Paske li gen dwa pa t atann, sitou fi ki pa gen doulè yo. Li gen dwa pa t atann se règ li t ap vini. So, de sela, si l just santi, li just santi l pral genyen, li gen dwa al nan douch lan, oubyen l al nan twalèt lan, li just mete l sou li. Yon fi sipoze gen nan valiz li, se sanitizer oubyen likid pou lave men. Sa vrèman enpòtan, pa sèlman pou fi, pou tout moun an jeneral. Paske, imajine w, li gen dwa pa yon gwo boutèy, li gen dwa pa yon gwo boutèy, li ka yon ti boutèy. Sitou nan peryòd kowona a, pa egzanp, ou gen dwa sot nan makèt, oubyen w sot nan mache, oubyen ou soti nan, e ou soti nan whatever bagay piblik li te ye a, konnen lòt moun ap manyen l. Ou menm, ou gen dwa lè w sot ladan l, ou just pran men w, ou, si ou pa, ou just pran men w epi, ou just pran, ou just pran sanitizer a, ou lave men w ansanm avè l, paske ou p ap souvan jwenn dlo avèk savon tou anba men w lan. Ou konprann? Senkyèm bagay yon fi dwe gen nan valiz li, se wipes. Plis wipes pou vizaj, paske gen wipes pou fès. Tankou pa egzanp, ou gen dwa swe oubyen vizaj ou grese, oubyen ou gen makiyaj ou bezwen retire, ou pran ti wipes lan, ou bagay vizaj ou. Li vrèman enpòtan. M te nan senkyèm. Sizyèm bagay yon fi sipoze gen nan valiz li, sa, gen anpil moun ki gen dwa pran l mal. Gen anpil moun ki gen dwa pran l mal. Men poutan li pa anyen. Se pa anyen. Se yon kilòt de rezèv. Yon fi sipoze gen yon kilòt de rezèv nan valiz li. Ann pran le ka. Pa egzanp, fi an gen dwa pa t atann se règ li t ap vini. Just, kilòt ki sou li an gen dwa sal. Epi, li pa tou jwenn machann. E li pa ka al lakay li avè l konsa. Li gen dwa just antre nan douch lan, li antre nan twalèt la, epi li chanje l. Li chanje l. E s'il le faut, l ta rive l jwenn yon kote pou l benyen. E ou konnen lè w fin benyen, ou pa ka mete menm kilòt lan. So, li tou jwenn li, li itil li. Ok, guys. Setyèm bagay yon fi sipoze gen nan valiz li, se yon ti miwa. Bon, menm ke w pa gen yon miwa, menm ke w pa ta gen yon miwa, ou ka gen telefòn ou. Paske gen de seri de telefòn, ou ka wè vizaj ou ladan. M p ap di miwa lan, miwa lan pa trè tèlman egzijan paske gen de telefòn ki ka jwe afè a. Men, yon ti miwa enpòtan nan valiz yon fi. Yon ti miwa enpòtan. Li gen dwa pa yon gwo, jis yon ti miwa mezi pou gad vizaj ou. Ok, guys? Nevyèm bagay mwen wè ki enpòtan, yon fi sipoze gen nan valiz li, se yon ti savon twalèt. Ou konn wè, sitou ti savon twalèt piti piti. Ou konn wè de seri de savon twalèt piti piti. Yo ka nan dimansyon, yo ka nan lajè sa. Yo ka nan dimansyon sa. Jis, ou gen dwa anvi lave vizaj ou. Ou vle rafrechi vizaj ou, sitou lè w anba yon chalè ki vrèman rèd. Just ou pran savon depi w jwenn dlo, ou use li. Ok, guys. Dizyèm bagay ki enpòtan yon fi sipoze gen nan valiz li, se yon ti pafen. Yon ti pafen. Tankou pa egzanp, èske nou konn wè ti pafen ki nan ti tib, ki piti piti yo? E pa kòmsi yon gwo pafen, non. Yon ti pafen tou piti, tankou ou ka mete dèyè zòrèy ou. E pa kòmsi pafen pou mete sou tout kò w, ou ka mete l dèyè zòrèy ou. Jis si w vle fè yon ti rafrechi kò a. Ok, guys. Yon deodoran enpòtan tou, wi. Yon deodoran. Onzyèm bagay yon fi ka gen nan valiz li, se yon deodoran. Men pafen an ka jwe wòl deodoran. Deodoran an, ou plis ka itilize l lè ke ou fenk fin benyen. Tankou pa egzanp, mwen, m p ap fè l, m p ap santi m alèz pou m pa benyen, pou m tou swe, epi tou pou m ap met deodoran. Tankou lè m fenk fin benyen, m just met deodoran, men depi m te benyen trè lontan, m pa pral met deodoran konsa. Gwo, se ti videyo sa ke m te pote pou nou, se kèk bagay mwen wè ki enpòtan. Daprè mwen menm, yon fi sipoze gen nan valiz li lè l ap sòti. Ok, guys? Donk, m espere nou te enjoy ti videyo a. Pa bliye abòne sou chanèl la si nou poko fè sa. Peze ti klòch notifikasyon pou chak lè m lage yon nouvo videyo pou YouTube ka notifye w de nouvo videyo sa ke nou ap lage a, ok? Like videyo yo pou montre nou si w renmen l. And kòmante, pataje, pou ka di nou sa w panse de videyo a. Donk, n ap wè nan yon pwochen videyo. And guys, pa bliye, nou prèske nan 300 abòne. Ede nou rive a 500 abòne pou fen ane a. Ok, guys? Donk, n ap wè nan yon pwochen videyo.